Souvan lè w nwa nan sosyete ayisyèn nan, kòmsi lè w gen yon koulè ki pi fonse ke yon lòt, yo souvan ba w kèk ti non, tankou lanwè, tankou lasigal, etsetera, kòmsi ba w yon seri de non ki pa sanble w ou yon seri de non ki petèt ka fè w santi w mal, ki ka twomatize w san yo menm yo pa rann kont de ki enpak sa ka fè sou ou. Non pa m se Westphalie Lapointe, se staff Ann Pale a ki ba nou opòtinite pou nou pale. Ki se la depigmantasyon an bon kreyòl, ki se lè moun ap douko, lè moun ap pase krèm, ap chanje koulè yo, lè moun ap fè yon seri de melanj, konprann, pou mete sou kò yo, paske yo pa renmen koulè yo, yo pa santi yo nan po yo, nan koulè, avèk koulè ke yo ye a. Donk yo prefere chanje sa. Ann pale se sa, yon sijè, plizyè eksperyans. Koukou, lasigal, gen de non ke m pa menm raple, men se de bagay ki pa menm gen rapò avèk koulè moun. Se de bagay kòmsi ki gen koulè pa yo apa, ki nwa vrèman, men yo gen koulè pa yo apa, koulè moun nètman diferan de koulè ke, koulè moun nètman diferan de koulè sa yo ke yo chwazi pou atribye ansanm avèk moun nan. Men, j'avoue ke avan, lè yon moun eseye ban m ti non sa yo, te konn deranje m, yo te konn mete m nan yon pozisyon pou m santi m, pou m santi m pa konfòtab, pou m santi m manke mwen menm. Pa kont, gen anpil moun tou, m jwenn k ap di, a wè ou menm si w chanje koulè, w ap gen gwo pwoblèm avè m, si yon lè m ta rankontre w, pase yon bagay sou ou, n ap gen kont. Men se konsa tou, m jwenn moun ki di, ou te ka pi bèl ke entèl si w te pi klè, konprann? Donk, k ap ting ting mwen nan yon sans. Wi, wi, m konn jwenn moun di m, pase tèl bagay, pase tèl bagay, si w pase sa, l ap fè w byen, si w pase sa, w ap eklèsi koulè a plizoumwen, l ap pli bèl, w ap pi bèl. Men, lè yon moun di m sa, m pa rantre nan lojik fè moun nan malonèt oubyen di l yon bagay ki deplase. Men mwen jis di l, mwen pa pou eklèsi koulè. Mwen plis renmen m jan m ye. Moun ki trè pwòch mwen dayè, moun ki trè pwòch mwen, e m grandi ansanm avèk moun ki nan menm kay ansanm avè m k ap pase krèm. E fò m di tou ke m pa janm gen visye yon fwa, pa menm lè m potko gen lespri pou m t al eseye pase. Donk m pa fè sa, m jwenn moun nan antouraj mwen vre, wi, m jwenn moun nan antouraj mwen ki ap pase krèm. E ki kwè nan sa, ki kwè ke si yo pa pase l, si yo pa wouj, yo pa bèl. Anfèt, si, m pa konnen ki koulè yo vin genyen aprè, men si yo pa pase krèm nan pou yo gen lòt koulè ke y ap chèche a, yo pa bèl. Sa ki motive m lan, se jis mwen renmen tèt mwen, mwen renmen m jan m ye a. Mwen pa konsidere koulè m kòm yon fado. Youn nan bagay m ap sinyale se ke paran ayisyen pa vreman konsyan de nesesite ki genyen pou yo ankouraje timoun yo, pou yo ankadre timoun yo, sitou nan yon pwen ki yo konsidere ki osi banal. W ap souvan jwenn yo jis lage timoun nan. Depi yo ba w manje, yo ba w bwè, yo mete w lekòl, se deja byen, ou pa gen dwa pou tris, ou pa gen dwa pou gen anyen k ap trakase w. Donk, se yon sijè apa, men nou te tyen touche l. Makiyaj pa gen ankenn rapò ansanm avèk depigmantasyon oubyen yon moun ki di li natirèl. Yon moun ka chwazi makiye, li renmen makiye, li pa santi l konfòtab si l pa makiye. Yon moun ki ap makiye, yon moun nwa ki ap makiye, pa yon moun ki pa renmen koulè l pou sa. Paske makiyaj la, se jis yon bagay, li pase yon koton avèk yon ti alkòl, li retire l. Sa se moun lan, li ka renmen makiyaj, li ka renmen makiyaj. Men sa se yon lòt moun, si l pa renmen makiyaj. Se de bagay ki nètman diferan. Se de bagay kòmsi ki depigmantasyon yon bò, makiyaj yon lòt bò. Donk se de bagay ke yon moun pa bezwen konsidere kòm yon bagay ki yon andikap pou mwen menm. Konsèy mwen pou yon moun k ap pase krèm se repanse bagay yo. Repanse bagay yo paske pase krèm, sa w ap pase sou ou a, li pa yon bagay ki natirèl. Li pa yon bagay ki senp. Se yon bagay ki gen yon ekip eleman ladan l ke yo konpoze pou l vin bay sa w wè l bay la. Donk, li gen repèkisyon. E yo pa fasil pou pou w simonte. Donk, si w se yon moun ki renmen lavi, e dayè w pa mèt lavi, ou pa ka ap chèche detwi lavi w. Repanse bagay yo, li enpòtan pou repanse bagay yo. Ou ka bèl jan w ye a, men sa pral depan de ou menm, sa pral depan de kijan w wè tèt ou, sa pral depan de fyète w. Paske ou pa kab konsidere ke pou w bèl, fòk ou mache nan lojik ke sosyete an li menm li bay la. Ansanm de kritè ke sosyete an etabli pou w bèl lan, li pa kab kritè pa w. Paske sosyete an pa mèt lavi w, se ou ki mèt lavi w. Donk se a ou menm de resezi w e di tèt ou ke mwen kab fyè, mwen kab bèl, men se mwen menm ki pou aksepte tèt mwen avan. Aprann renmen tèt ou, aprann e konprann, aprann aksepte tèt ou jan w ye, aprann viv avèk moun ou ye a. E m konnen l pa fasil pou w sèlman leve yon bon maten pou w di w ap kite pase krèm. Li pa dous, li pa fasil paske selon konvèsasyon ke nou gen ansanm avèk anpil moun ki konn pase krèm, tout repons yo ale vè yon sèl bagay. Pase krèm lan, li kòm yon dwòg, li kòm yon vis. Wi, m konnen l pa fasil pou sèlman leve yon bon maten pou kite l. Men gen anpil moun ki ap tann ou a bra ouvè pou yo ankouraje w, pou yo konseye w, pou yo akonpanye w nan lit la. Ou kab kontakte staff Ann Pale a nan sou Instagram, Ann Pale 31, e sou YouTube, w ap gade ti videyo yo, w ap antre an kontak avè nou sou Instagram epi n ap ankouraje w, n ap akonpanye w nan lit la paske se pa yon bagay ki fasil. Ou kab pa an mezi pou fè l pou kont ou. Être de couleur noire, lè ou gen koulè po ki nwa. Konbyen fwa gen machann pwodui kosmetik k ap di w ke tèl savon oubyen tèl krèm ap netwaye po w, men li p ap chanje oubyen gate koulè w, kòmsi po w te sal. E konbyen fwa tou gen kèlke jèn ki ap chanje koulè po anba chal epi lè w di oh apa w ap douko epi l reponn ou l di w non se yon savon lave ki fè m sa. Kòmsi savon lave te gen efè sa yo. Epi gen de medam ki ap chanje po yo k ap douko pou yo ka rale gason sou yo. Epi tou gen de nèg lè yo wè yo, yo tonbe ap ranse sou yo. Men kounye a gason tonbe nan chanje koulè po pi rèd pase medam yo. Se kòmsi yo toulède a nan konkou. Mezanmi, kòman n ap fè pou nou defèt mantalite koulè chanje koulè po sa? Mèsi pou pasyans ou, mèsi paske w aksepte chita e mèsi paske w ap renmen konsèy nou yo e w ap aplike yo. Merci, je vous aime. Que la paix et la grâce soient avec vous. Mouah.